Ou ka di m konbyen moun ki dakò kraze relasyon yo, kraze maryaj yo, pafwa pou yon moun ki pa menm renmen w? Ebyen jodi a nou pote yon konsèy pou ou. Li enpòtan pou chak moun ki anndan yon relasyon, ki anndan yon maryaj, konsèy sa se pou ou. Ann al gade, n ap tounen nan yon ti tan aprè poz la. Se te yon dam ki te marye avèk yon mesye, men li chwazi twonpe mari li avèk yon lòt nèg. Men dam nan gentan gen yon timoun avèk mesye a. Mesye a vin pantan sou yo anndan an, yo t ap fonksyone. Vwala li rale zam li pou l tire mesye sa a ki vin kouche madanm li. Men misye te gen yon lòt zam anndan, dam nan konnen kote zam nan ye, li dakò fiziye mari li pou mesye l sot kouche a. Istwa sa vrèman tris, m panse ke n ap tire yon pakèt leson. Aprè li fin tire mari l la pou nèg sa, li kouri sou nèg la pou l anbrase l. Nèg ki sot kouche l la pouse l, li bourade l, paske si l ka tire pwòp mari l, li pral fè l pi mal. Vwala, pitit misye k ap sòti lekòl. Li gade, li wè papa li kouche atè a avèk anpil tristès. E li kouri sou papa l. Vrèman vre, mesye a pral trepase, li menm ap fè vizyon kòman ke l konn ap jwe avèk pitit li epi madanm li. Malerezman, dam nan regrèt. Men, pafwa, nou pa konn kisa lavi sere pou nou. Li tire pwòp mari l poutèt yon moun ke l ki t ap pase yon moman avè l. Ki leson m vle nou tire nan pati sa a? Ann aprann konn ki moun ki renmen nou. Ann pa dakò kraze relasyon nou, kraze fwaye nou. Pafwa pou yon moun ki vle pase yon ti tan avèk nou, ki vle brize kè nou, pafwa l konn fè sanblans li damou nou poutan ofon se manti. Lavi sa a mezanmi gen anpil, anpil leson ladan l. Renmen moun ki renmen w, apresye moun ki apresye w, e viv avèk moun ki vle viv avè w. Donk jodi a se ti konsèy sa ke m te pote pou ou, n ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, pa neglije fè sa, epi ba nou yon ti like, pa neglije kòmante e pataje videyo nou yo. Ale, pa bliye, nou prepare retou Jezi Kris la paske l pa lwen pou tounen. Bondye renmen nou, n ap kwaze nan yon lòt tutorial. Ale, bye!